Lapolis la pa okouran de trèv ki fèt sou kesyon anlèvman. Bandi yo kontinye ap opere sou yon fòm ou yon lòt. Lapolis la fè travay li pou ke li ranfòse li, pou l kolekte plis enfòmasyon, idantifye e enfiltre zòn de retranchman e bandi yo, e kou tèm, mwayen tèm, lon tèm, n ap kontinye fè travay de prevansyon e monte operasyon pou redui tout fenomèn k ap, tout ak bandi ap fè pou teworize popilasyon an. Kesyon trèv la nou pa konnen l, lapolis la pa nan trèv li menm. Lapolis ap travay 24 sou 24 e l ap idantifye tout menas yo e adrese yo avèk mwayen e enfòmasyon ke l genyen. Detay. N ap pale de spoliasyon, n ap pale de kesyon de moun k ap vòlè tè moun. Nou konnen ki pwoblèm sa poze nan peyi a, lè yon moun gen yon moso tè, li pa ka jwenn papye pou li, oubyen lè l gen papye, lòt moun reklame tè sa. Sa afekte ekonomi peyi a, lè w gen yon kay, se yon asèt li ye, ou ka itilize l pou fè yon prè, ogmante kapital ou. Wòl lapolis la se retabli lòd, pwoteje e sèvi popilasyon an a tou lè nivo. Sou pwen sa espesifikman, gen yon desizyon jistis, gen yon òd ki emi bay BRICIF ki se antite otorize pou entèvni sou ka sa yo. Gen de moun ki di se yo k mèt tè a, y ap goumen, fè manifestasyon, tire pou yo kapab pran tè a pa lafòs. Ebyen lapolis la deside, moun ki gen manda nan men l lan, moun ki gen desizyon final de jistis la, se li ki gen dwa okipe teren an, lapolis la okipe espas la pandan yon ti tan, pandan ke pwopriyetè teren an pou li menm pou l fè tout sa l kapab pou l pran posesyon. Lapolis la pa la pou l asire sekirite teren de patikilye. Lapolis la te konstate te gen yon dezòd nan zòn nan e nou entèvni pou n retabli lòd e ke lajistis kontinye fè travay li. M ap pwofite, m ap pwofite di, m ap redi l, sèl antite ki otorize entèvni nan ka de konfli teryen se BRICIF. Se BRICIF. Pa t gen echanj de tir, te gen bandi k t ap eseye pran yon teren, yo t ap tire. Lapolis la entèvni, li okipe espas la. Yo retwouve yon kadav nan zòn nan, men n pa ka detèmine kiyès ki fè entèvansyon an. Jij de pè vini, yo fè entèvansyon an, men se pa espesifikman nan menm zòn nan. Donk, wòl nou se pwoteje sèvi. E n ap pwoteje sèvi lè sa nesesè, lè nou wè gen yon abi k ap fèt, lè nou wè gen difikilte pou egzekite yon manda. Se travay, e nou di tout polisye ki pa fè pati de BRICIF, yo pa gen dwa entèvni nan yon teren ki an konfli. Se vre, nou konstate l, gen anpil ka de banditism ki afekte fonksyonman regilye popilasyon an. Wòl nou se redui oubyen anpeche, frene, elimine menas sa yo. Ou pale de anba lavil, ou pale de aksyon k ap fèt anba lavil, men remake, si w gade byen, gon lòt deplwaman ki fèt anba lavil la pou ke espas ri Pave, monte ri dè Kazèn, kote gen plis bank yo, lapolis la fè plis deplwaman pou l fè prevansyon. Se pa prevansyon sèlman, lapolis ap idantifye zòn de retranchman yo, bandi k ap fè, e ofiyamezi gen operasyon ki fèt, nou pa fè anpil bri sou operasyon sa yo, men objektif la se retabli lasekirite anba lavil lan pou ke popilasyon an reprann pou ke biznis yo pa kite anba lavil la, pou ke bank yo ka kontinye fonksyone nòmalman, pou ke tout moun kapab al nan bank santral, al nan lòt bank anba lavil yo, pou yo fè aktivite yo.